rete nan riyèl la la, m t ap fè yon ti mache kòm mwen wè la, kanmenm mwen rete la poukont mwen. Zòn sa yon zòn ki vrèman strik, m pa ta renmen rete la poukont mwen. M pa gen pwoblèm sa, m abitye a zòn nan. Wi, wi, mwen vrèman enterese, m pa di w. Men kòm m wè w la, m ta renmen pale ansanm avè w nan ka sa, kòman w ap kapab fè sa pou mwen? Èske w ap kapab ban m nimewo telefòn ou? Bon, m panse yon lòt fwa ankò lè w wè m nan zòn nan, w a repale avè m, si posib. Bon, sa, m pa gen tan paske m pa gen tan la pou le moman. Bon, sa pa twò enterese m, kèlkeswa w te gen tan ou pa t gen tan, sa pa pou mwen. Ah, bagay pa fèt konsa, cheri. Mwen di w, ou se yon bèl timoun, m te enterese ansanm avè w. Kòm e pa sèl ou k gen, gen lòt moun pi devan ankò. M a jere sa yon ti pase. Salut, bé. Salut, bé. Sa k pase? Sa Aleman sa l ap vin di la? Ah, li jis ap pale. L ap bay ret atè, li ta li anvi koze. Oh, oh! Mwen kwè misye, wi. Se vre? Sa Aleman fè, wi. Se moun, se fanm ki gen nèg serye, se moun sòl kon. Anben, l ap jwenn a. Enben, m kwè kanmenm misye gen pou l jwenn ak boul. Mwen se bay, mwen p ap ba l madichon non, men m konnen l ap jwenn ak kanmenm. Antouka, nou p ap twò rete non. Ann pwofite ale paske nou pa ka rete. Dakò. Dakò? Kòman nou ye la? Nou anfòm? Sa k pase? Kisa? Anndan lakay mwen an? Anndan lakay pa m nan? Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ya, ok, ok. Waw mennaj mwen pral vin la wi Banm fon ti chita ret tann li Eske janm ye a lap renmen m nan stil sa Wi Pase Waw Djadja madanm mwen bèl mesye. Kòman w ye cheri? Anfòm wi. Ou anfòm? Sa w regle menm? Ou konnen nou la, n ap antre? Wi, nou pa gen lechwa nou, nou pa gen tan ou konnen. E ti tan sa n gen n ap tou pwofite l. Ann ale cheri. Ya, chanm nan bèl wi baby. Mwen oh. Ou renmen l konsa? Ya. Sa w panse cheri? Ann al fèmen pòt lan non. Fèmen pòt la baby, fèmen pòt la nou pa gen tan a pèdi. Syè, jan m sot byen pase la. Hey! Konsa, e konsa lè moun gen. Cheri, oh, sa k pase la? Gen, kòman rele la bon la? Chaje. Kòman nan? Sa w genyen? Sa k pase? Ki moun, ki moun sa? Kiyès ou ye mon frè? Sa w vin fè nan kay la? Kiyès ou ye? Oh cheri! Sa w vin fè nan kay la la? Poko, poko, Sa w vin fè nan kay la, hein? Poko, poko, cheri, e pa anyen sa w wè a e pa sa, cheri. Cheri, sa w wè a e pa sa. Kisa? Lage l, sa w wè a e pa sa, cheri. M wè l ap ranje pantalon l, l ap di l sot byen pase. Kisa k pase la? Cheri, sa w wè a e pa sa. Kisa? E pa sa, kisa l ye? Cheri, sa w wè a e pa sa. Pa gen pwoblèm. Ann ale, gason m. M pral vanje avè w. M pa fè anyen non. M pral kase tou de pye w epi m voye w ale. Non. Ann ale. Mesye, wè kote fanm mete m mesye. Ou konn jan. M pral fè w konnen. M pral fè w respekte kay moun. M pral fè w respekte madanm moun. Ann ale gason m, ann ale. Ann ale, ann ale. Si w kite m rale l, m p ap rale l pou granmesi non. Ann ale. M p ap rale l pou granmesi. Sa w vle m fè pou ou la, mon frè? Ey, gade, kòmanse leve sa. Leve sa, fè dip avè l mwen. Pa gen kouraj non. Leve sa, fè rapid. Fè rapid, fè rapid. Si w kite m rale l, m p ap rale l pou granmesi. Kote m mete l? Rale l, fè dip avè l, fè yon dip avè l. Wi, fè dip avè l. Oh, shit! Gade! Leve l, leve l, leve l. Vin bò isi, vin bò isi, vini. Vini, vini, vini. Vini, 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 vini. Wi. Oh. Ey, vini, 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 vini. Ey, mache. Ok. Mete l atè, mete l atè la. Mete l atè la. Mete l atè. Ok, pran sa. Retire sa mwen, retire sa mwen. Retire sa, retire sa k sou li avan, vini, vini. Retire sa. Pran li, pran li. Pran li mete l bò isi. Si w kite m rale zam mwen la, m p ap rale l pou granmèsi. Mete l bò isi, mete l bò isi. Mete l bò isi. Mete l bò isi. Pran, pran, pran planch sa. Pran planch dèyè do la. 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 Pran li, al mete l dèyè do la. Al mete l lòt bò a la. Mete l lòt bò a. Mete l lòt bò a. Mete l lòt bò a. Ok. Fini, mon frè, m fini. Pran, pran bwat atè a, pran bwat ki gen lwil la. Pran bwat ki gen lwil la. Al mete l kote w te pran nan ba l. Mete l kote w te pran nan. Kase tou de pye l. Kase tou de pye l. Ok, mèt vini. Vin pran sa. Sa m fè? Sa m fè m ap peye? Kase tou de pye w m voye w ale. Sa m fè m ap peye? Retire sa, retire planch lan. Sa? Retire planch lan. Retire planch lan. Ede m, ede m, ede m, ede m. Ey! Ede m mete sa la. Fout! Mete l lòt bò, mete l lòt bò. Ey, ou konnen, ey! Ey, kote w prale? Ey! Ey! M ap tire sou tèt ou, ey! Zanmi mwen yo, se yon plezi pou m kapab fè tou ti kominikasyon ansanm avèk nou nan lè sa. Pa bliye non an, se Dubai. Alò, mwen vin ansenye w, mwen vin ba ou yon ti teknik de baz, kòman ou kapab aprann kondwi machin. Sof ke se mete bon sans ou, epi mete ou sou sa, epi w ap aprann li osi rapid, rapid, rapid. M pral montre w, premyeman, nou pral montre w kòman ou kapab kondwi machin nòmalman nan kèlke, m kapab di nan kèlke, nan kèlke jou. Kèlke jou. E anviwon 3, 4 jou w ap gentan fò. Ok? Premyeman, m pral montre w kèk ti teknik de baz avan ke ou antre pou pran volan machin. Premye bagay la, m pral montre w, premye bagay la ou konnen ke nan oto ekòl, lè w ale nan oto ekòl, premye bagay yo montre w apre ke yo vin ap ansenye w teyori an, nòmalman, yo vin montre w tout sa ki genyen, ki gen rapò avèk machin nan. Yo montre w tout ti teknik yo nèt. Yo vini la, yo di konsa, sa li menm li rele espejo. Alò, m ap pale an kreyòl, la li menm li rele retwovizè. Retwovizè, alò la nou konnen ke sa li menm li rele retwovizè. Alò lè nou vini la, sa se manch pòt machin. Sa se manch pòt machin. Alò, nou pral montre w kèk ti bagay anndan machin nan. Nou pral montre w kèk ti bagay anndan machin nan. Premyeman, la, n ap vin nan pòt la la. N ap vin nan pòt la la. M swete kamera li menm li kapab wè egzakteman. E tout sa ke nou pral montre w yo la. La li menm ou pral wè ke se sa nòmalman ki delòk machin nan lè li menm moun nan anndan. Nòmalman. E la, w ap gade bouton sa yo, se bouton sa a ki kontwole retwovizè a. Ki kontwole retwovizè a nèt. Ou konprann? Li kontwole retwovizè a nòmalman, nòmalman. M ap pase kle an. Pran egzanp, w ap wè men retwovizè a ap mache la, lè m manyen bouton sa, ou konprann, se li menm ki kontwole retwovizè machin nan nòmalman. Konprann? Ya. Se li menm ki kontwole retwovizè machin nan. Bouton de kontwòl. La nou kontwòl, nou ale la nou wè ke kote bouton sa li menm, se li menm ki lòk pòt machin yo. Lòk pòt machin nan. Si ke ou bezwen lòk vit lan, ou desann sa, ou lòk vit lan. Ok? Sa se kote ou pral wè ke pou moute vit yo, sa vle di yo moute otomatikman. Ok? Se sa, yo moute otomatikman. La. Alò la, nou pral montre w kèk bagay toujou e andedan machin nan, avan ke nou montre w kòman ou kapab pran yon volan machin pou kondwi osi rapid rapid. Depi la, ou kapab wè ke gen 3 pedal la. Gen 3 pedal. Gen 3 pedal. Pedal ki lòt bò a, se pedal gaz li ye. Sa ki nan mitan an, se fren. Epi, sa a, lè n ap gade sa a, se li menm ki klòch lan. Se li menm ki klòch lan, fren, epi gaz ki lòt bò a. La, se yon bagay ki trè senp. Epi lè w gade la ankò, si w gade la, ou kapab wè ti bouton kote ou kapab ouvri tank pou mete gaz nan machin nan. E vle di sa yo se ti teknik de baz yo ye. Premyeman, nou prale, n ap monte machin nan pou nou ka montre w rès bagay yo. Lè nou ale la, la se kote pou met, limen limyè nan machin nan. Wè, sa e pou limen limyè. Ok? Epi, lè w ale la menm sa se volan, se sa k rele volan. Ok? Se sa ki rele volan machin nan. Nòmalman, ou bezwen vire, kèlkeswa kote ou prale, ou kenbe volan. Ok? Sa se manèt la. Ok? Sa se bale wichin nan. Wè? Sa se kontwòl bale wichin nan k ap netwaye vit lan. E sitou lè lapli ap tonbe, w ap kontwole vit dèyè a, w ap wè kòman l ap netwaye vit lan dèyè a. Wè? Ok, sa vle di, nou pale w de bale wichin nan, men ki travay li. Ou konprann? E lè w ap gade dach machin nan la, sa se dach machin nan. Lè yo pale w de dach machin nan machin, men dach la, se pati sa. Pati sa, se li menm ki lè sa ou kontwole dach la ki montre w èske machin ou an an bòn sante, èske l ap fonksyone byen, èske l ap woule byen, èske machin ou an li menm li pwisan. Se la nan dach machin nan ou gen kontwòl tout sa ki nan machin nan an reyalite. La, yo toujou ap pale w de kle machin, kle machin, kle machin. Gen anpil kle machin, men chak machin diferan. Chak machin son machin diferan. Lè w gade la, ou wè gen, sa son machin, yon kle machin nòmal. Ou konprann? Sa se yon kle machin nòmal. W ap gade la, son machin ki a kontwòl. Kle a li menm, son kle otomatik. Ya, sa vle di ke, nòmalman, lè ou vin la, la ou vin nan manèt kontwòl. Pa egzanp, yo toujou di w, a, m gon machin la ki gen 6 vitès. Ki sa k 6 vitès la menm? Sa k 6 vitès la? Men ni premye, premyeman, vitès la se li. Premye, dezyèm, twazyèm, katriyèm, senkyèm. Sa k fè yo di w 6 vitès? E paske men bak la la, bak la, bak la. Kounye a bak la li vin tounen yon vitès. Kounye a yo di w machin mwen an 6 vitès. Ok? La, lè yo pale w de fren brek, gen anpil moun ki pa konnen fren brek la, èske se anba pye li ye oubyen se nan men. Ou konprann? Fren brek la men ni. Men fren brek la, men ni. Men fren brek la, men ni. E sa k fren brek la. Ok? Sa vle di ke, e gen anpil moun ki rele l fren brek, e konsa tou gen moun ki rele l fren a la men. Ya? E, bon, an reyalite, lè nou vini nan dach machin nan la, nòmalman, nou wè ke machin sa son machin ki a radyo, ou konprann? Son machin ki a radyo, e lè w ap kontwole la, ou wè gen plizyè ti bouton, ou konprann? E lè w vin la ankò, ou wè son machin ki, m kapab di ki full, e nòmalman, lè w vin gade la nan kontwòl yo, kontwòl è kondisyone, lè w ap gade la, bouton sa se li menm ki ouvri è kondisyone an. La se pou ogmante è kondisyone a. La se kote pou voye è a li menm anba, si w ap voye l anba, ou voye l anba, si w ap voye l anlè, ou voye l anlè. Ok? Sa se bouton kote ou kapab mete doub sinyal. Men ni, doub, bouton sa. Bouton sa li menm li toujou idantifye avèk yon pano dentèdiksyon. M pa konn si w wè l byen. M pa konn si nou wè l byen. Men ni, sa se bouton sa, kote ou pase doub sinyal. E la yo pale w de kousen, e la yo pale w de sentiwon, konprann? Se sa ki sentiwon an. Nòmalman, depi w monte machin nan, premye bagay ou dwe fè, ou dwe pase sentiwon. Se li menm ki seguro. Se li menm ki seguro lè w nan machin. Ok? Ok zanmi mwen, m t ap pale nou de kòman ou kapab ouvri kapo machin nan. Se yon bouton ki la a. Vini. Ou teke l la, epi kapo machin nan, li menm, li ouvri. La, ou pral wè ke kòman ou kapab ouvri machin nan la nòmalman pou nou leve kapo an pou nou montre w kòman pou montre w kèk ti bagay teknik anndan. Ou vin la, ou pran sa, ou mete l la. La, ou pral wè ke se pati motè machin nan, pati ki kontwole machin nan an reyalite. Premyeman, lè w al la, la se pati nòmalman motè machin nan. Motè machin nan. Ok? Sa se pati motè machin nan. Sa se li menm se batri nan. Batri ki voye kouran nan machin nan nòmalman. Konnen ke nòmalman se avèk kouran li fonksyone, elektwikman. Paske gen anpil moun ki pa konnen sa k rele batri yon machin. Ou konprann? Gen moun ki konnen e konsa tou gen anpil moun ki pa konnen. La lè w al la, sa li menm, se li menm kote ou mete lwil. Lwil sa ki sa li ye se lwil fren. Ok sa se lwil fren. Sa se lè w mete lwil fren an. La li menm se kote w mete dlo nan machin nan. La se li menm ki mete kote w mete dlo nan machin nan. Ok la li menm se rezèv la. Rezèv dlo a. Sa se rezèv dlo a. Ok lè nou ale la. Lè nou ale la. Sa se tank ki kenbe dlo. Ke ou mete dlo nòmalman ki pou bale, ki pou bale, ki pou pwòpte vit machin nan nòmalman. Ok? Epi lè w ale la tou, la se yon bouton kote ou mete lwil nan machin nan, nòmalman ou devise sa epi ou mete lwil nan machin nan. Lè w bezwen tyeke lwil lan, nòmalman ou leve ti bagay, ti bouton sa, ou leve ti bouton sa, ou tyeke l, ou tyeke l, epi lè w fin tyeke l ou wè l nòmal, epi ou antre l ankò. Ok? Sa vle di nòmalman, avan ke ou pran yon volan machin, nòmalman, si machin ou an se pa yon machin nèf li ye ki fèk sòti nan mezon, nòmalman, ou dwe vini nan machin nan pou fè yon tyèkòp. Nou konnen byen, tout chofè nòmalman li gen yon prensip. Prensip sa nòmalman li dwe aplike. Avan ke ou pran yon volan machin pou al kondwi, ou dwe fè yon tyèkòp jeneral nan machin nan pou konnen èske machin sa li an bòn sante. Si Machin nan li menm se yon machin mezon li ye, li fèk achte, li gen anviwon 1 an depi l achte, li pa gen anpil tan depi l achte, ou ka nan pa nan fè tchekòp. Men depi machin ou an se yon machin dezyèm men li ye, nòmalman fòk ou vini nan machin nan pou leve kapo a, pou fè yon tchekòp jeneral pou konnen èske machin ou an gen dlo, pou konnen èske li genyen lwil, pou konnen èske li genyen lwil fren. Lè nou pale de lwil, nou pale de lwil machin, lwil motè a, epi lwil fren an. Sa vle di kisa yo li menm yo vrèman enpòtan avan ke ou pran yon volan machin nòmalman ou dwe fon tyèkòp nan machin nan pou konnen èske machin ou an an bòn sante, èske machin ou an li menm li bon pou kapab pran lari a avèk li pou pa al fè dega nan lari a. Zanmi mwen yo se te yon plezi e pou m te fè ti kominikasyon sa avèk nou pou m te ban nou kèk ti teknik de baz ok pou m te ban nou kèk ti teknik de baz an reyalite ti teknik de baz sa yo e yo trè enpòtan pou m te ansenye nou m swete ke pwochènman m ap montre nou nòmalman kòman nou kapab deplase yon machin. Ya? Tande m byen. Pa bliye, nan tyèkòp w ap fè yo pou pa bliye, verifye kawotchou yo. Verifye kawotchou yo kapab pran lari a. Ou konprann? Pran egzanp, si ke ou pral, si ke ou pral fè yon vwayaj ki yon ti jan long distans, epi ou pa verifye kawotchou èske l bon. Epi, au cours de la route, sou otopis, Epi ou pran pann kawotchou sou otopis. Kisa k pral rive? Aksidan! Anben se sa k fè, avan ke ou deplase avèk yon machin nòmalman, ou dwe fè yon tyèkòp jeneral nan machin nan. Kit li nan pati motè, kit li pati kò machin nan, ou dwe fè yon tyèkòp pou wè èske machin ou an li menm li bon pou kapab pran lari avèk li. Oke zanmi mwen yo, se te yon plèzi, se te yon plèzi pou m te kapab pataje ansanm avèk nou ti teknik de baz sa a, kòman avan ke ou kapab aprann kondi yon machin. Monchè, Las Condes nou prale. Las Condes nou prale. Ou poko konn Las Condes menm? Ah monchè, nou prale Las Condes. Si w pa fè yon jan pou al pran kamyonèt sa rapid la baz. Pap ka, pap ka. Y ap gentan ale kite m. Kamyonèt sa tèlman kouri menm, fòk ou, epi l ap pase fò, fò jan. Kanpe l wi. Kòman mezanmi, sa pase? Monchè, lè m vin la m pa salye w la, pa fòt mwen non menm, paske m konnen nou menm Ayisyen, se lè nou bezwen enfòmasyon nan men moun, se lè sa kòmsi nou toujou vin abòde moun. Plizyè fwa m wè Ayisyen m pa abòde yo pa reponn. Non monchè, m pèdi yon kamyonèt m te vin pran avè Dubaï menn. Lè pandan m rive menn, Dubaï gentan moute menm ap kamyonèt lan anvan menn. Paske malgre m ap rete kamyonèt la, kamyonèt la pa moute, pa kanpe pou mwen menn. Poutèt sa m oblije. Kòman w ap fè pou m ka ale la? Monchè, men kòm se vwayaje m ap vwayaje, donk m ap voye bon, sa pa ale kamyonèt non apa. Sa e tren, lè l pase nan tèt fyou! E vre? Se yon tren wi ye. Sa m ye la menm? Sa k ap fèt la monchè? Bèl koze wi apa. Monchè m ap fè yon grenn la genlè m bon poto wi. Bon move poto wi genlè paske m ap tann li la m ap rele l la m wè l pa jwenn apèl la. Sanble ou poko wè anyen k pase non. Anyen pa pase menm. Monchè, tanm di w sa papa. Avan yè papa m ap gade madanm Dubaï frè m. Konn li bèl bagay frè m. Ah monchè. Cute man. Mwen enterese papa. M pa konn sa w panse. Monchè, nèg la se patnè nou monchè. M pa wè pou ki rezon pou ta pran nan madanm nèg la menm. Non monchè, misye konn anfòm wi. Non madanm tou anfòm. Non, l anfòm men m pa ka wè nan madanm nèg la menm. Non, mwen enterese, mwen enterese anpil. Mwen, sa li m pa ladan non papa. Pase madanm nèg la frè m, madanm patnè, madanm patnè se madanm patnè. Monchè, ou gade yon fanm ki byen kanpe konsa monchè, ou pa ka pa enterese non. Byen kanpe pa byen kanpe men se madanm patnè. M pa ka wè nan madanm patnè. Oh! Mesye! Ak gen la bòdè? Ak gen la mesye? Nou poze papa. Nou poze la menm. Nou poze wi. Byen. Ban m eseye rele l pou m wè. M eseye rele l pou m wè, pou m wè si. Kòman bagay yo ye? Kote w bay la? Ou konnen patnè. Nou la n ap chache pou n wè nan vil la menn kòman sa ye. Se sa. Ou konprann? Kòman bagay yo ye menm? Alo cheri kòman w ye la? W ap byen vire menm. Cheri sa k ap fèt? Nou la bebe, m pa tande w menm m pa wè w non cheri. Ah papi, ah m tèlman anvi wè w la fò w ta fè yon fason pou vin wè m la wi paske m anvi wè w twòp. men e panse m ap panse avè w la. M pou kont mwen lakay la la, fè yon fason mande pèmisyon nan travay ou a pou vin wè m, tande. Enben oke cheri, m ap tann ou bebe. Ciao papi, je t'aime papi. Ciao. Mesye, m ap vini kounya, mesye. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, papa. W ap fè pou mwen tou. M ap vini kounya, Fè pou mwen tou, papa. Lo men non. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Chaje men. Monchè, bon jèn jan vil la frè m. Mwen k ap pran poto nan vil la. M ap pran move poto nan vil la. E misye ap byen pase. E konsa ba. Misye ap byen pase wi. Misye ap byen pase, byen pase. Mwen m p ap jwe tou non papa. Mwen m p ap jwe tou non. Mwen m poze m. E poto m ap pran. Paske jan lari an ye la menn. Medam yo pa vle kite w an repo menn. Ay, mennaj mwen ap vini, ban m fè rapid. Oh, ban m fè rapid. Ay, talè l ap vin la, ban m siye. Ya. Oh, ok. Ban m fè yon ti chita, ban m tann mennaj mwen. Woy, Jezi wa, li rive. Oh chéri! Oh mi amor! Kòman w ye chéri? M anfòm, ou menm? Nou la bebe. Nou la, m fè chita la. Kòman w ye cheri? Ah, ou konnen m anfòm, kòman aktivite yo ye? Tout bagay anfòm gras a Dye. Gade, gade kijan l bèl. Ah, ki bon sa? Aswè osi m pa wè w la, m pa kache di w, m pase yon move moman wi. E vre? Monchè, m pa vle k te pou vre, men mwen menm, mwen frè m, lè m pa jwenn non, se mwen se poto m ap pran, gade kote m kanpe. M ap pran poto. Poto w ap pran sèlman? Poto, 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 poto sèlman. M ap rele m pa ka jwenn. Ah monchè, genlè se Genlè fò m fè pran kontak avè w monchè. Degaje w, degaje w, degaje w. Ni mwen menm tou wi, m santi m pa byen, depi m wè m fè m pa wè w, m santi m pa byen, m santi m pa nòmal mwen. M pa kache di w, m nan travay la, m vrèman dekontwole, m pa ka travay tèlman m panse avè w. Ah wi chéri, wi, mi amor, je t'aime papi. M pa kache di w, jodi a la m pral pase yon bèl moman, sa w panse? Ah chéri, ah désolé. Désolé, sa sa vle di? Chéri, humm, nou tap pase yon bèl moman vre wi men, anfen, m te tèlman anvi wè w m pa te ka di w pa vini paske m gen règ mwen chéri. An, sa w di m la a? Ou gen règ ou? Wi. Epi w gen règ ou fè m mande pèmisyon nan travay ou fè m vini la a? Men papi m te anvi wè w. Ah chéri ou pa ka fè m sa, m pa merite yon moun konsa, m pa renmen sa ou fè a menm menm menm. Men m te anvi wè w chéri. Ah, ou touye m frèt, men sa m ap fè? Ok, n ap chita pou nou pale men m te anvi wè w. Ah ou pa wè m anvi rete menm paske jan m konnen m pral depanse la epi se sa w te ban m kòm sipriz. Men papi m oblije te fè sa paske m te anvi wè w, m gen yon konbyen semèn m pa wè w. Enben sa k pase n ap kite pou yon lòt fwa, m genlè prale m pap ka rete non. Ou papi w gentan ale bonè konsa. Enben m pap ka rete cheri, men n ap gentan pale yon pwochèn fwa dakò? Enben ok cheri, pa gen pwoblèm. Enben ok manmi, pa gen pwoblèm. Dakò papi. Enben dakò, n ap gentan pale? Ok. Dakò. Non mezanmi. Nèg la move wi, nèg la fache. Misye di m sa, oh! Sa k pase menn? E wè menn? Kòman nèg ye? Sa k pase? Sa k pase menn? Ou pa nève konsa? Sa k ap fèt la yo? Tout bagay. Sot byen pase menn. Sa k pase a mesye m pa ka eksplike paske m Ah monchè, e bòdè nou ye menn ou pa ka pa eksplike nou. E wè l tann m di w. Ah monchè. Se zanmi m ou ye. Se zanmi m ou ye. Se ke e nou e mwen pou esplike tout sa ou genyen. Ou konprann? Esplike nou sa k genyen menn. Monchè m tèlman nève frè m sa k pase a m pa ka eksplike nou tout sa. Èske w vle eksplike w? Esplike m zanmi m. Se zanmi m ou ye Erol. Di nou, nou vle tande. Monchè, zanmi Dubaï ou ye. Dubaï ki rele m al byen pase, lè m konnen m pral byen pase, lè m gade m wè fè san sou li menn. Hey! Hey pitit, fò pa fè sa madanm. Kisa? Kisa m pa fè a? Fò pa fè sa, lè Dubaï baw kòb fò fè manje pou li. Ah, rete non pitit la, ki Dubaï wap pale m de Dubaï la? Bay m wè Dubaï la menm. Poukisa w pa wè Dubaï? E wòl m wè kounye a, e wòl. Kote Erol sa rete menm? Ah ah hey Bredjenn. Kote w rankontre avèk Erol? Erol k ap mennen. Chérie? Hola. Oh, sa pa w ki envite? Kòman nou ye non? Nou byen? Ah oh cheri m grangou. Wa kitan ye? Oh. Ah pa gen anyen cheri. Ou fin la ou pa menm fè konesans avèk demwazèl la ou gentan chita. Men kòman ou fè ou gen ou konsa? Men m grangou cheri, m grangou. Ou nèk vini ou wè yon zanmi la ou pa menm mande kòman l rele, ou pa menm fè konesans avèl menm. Ou gentan al dekouvri kouvèp la wèl dèyè manje. Kòman nèg okay sa yo fè gen ovèrès konsa? Men depi maten m deyò kounya m pral fè konvèsasyon. Monchè. Ou ka vin pale avèk demwazèl la mandel kòman l rele, bagay sa yo ou pa ka nèk kouri al sou tab la pou al gentan mande manje. Grangou nan vant pa dous cheri. M pa gen kòb. Sa vle di se kòb ou pa gen ki fè w pa fè manje? Wi paske m pa gen kòb pou m fè manje èske w te ban m kòb? Ah cheri, non. Non, nèg okay sa yo gen move mès twòp. Non, li pa bon cheri. M pa ka fè tout jounen deyò ou pa fè manje. Lè fini, si pat gen kòb tou, epi w te di m pat gen kòb. Ou pa konnen avan w ap sòti pou ban m kòb pou m fè manje? M pat konn si pa gen kòb nan kay la. Ou konnen byen. Epi pa vin fè m pale anpil la. Si w ap ban m kòb pou m al fè manje, ap ban m kòb la. An palan de sa, e. Kounye a w sou sa pou fè konvèsasyon avè m, e sou tab la w te ale. M anfòm gras a Dye. Tout bagay byen. Ok. Mwen menm se Dubaï. Non pa m se Beto. Beto. Anchante Beto. Mèsi. Dakò. E bon, cheri, kòm ou di m pa gen kòb nan kay la, m ap ba ou kòb, bon. Ou al fè manje. Dakò? Si w ban m kòb, w ap jwenn manje, men si w pa gen kòb. Bon. Asireman si te gen kòb nan kay la. Se vre? Waw. Ou te travay nan pousyè jodi a? Ah cheri, e premye do kò m ap fè m mal. M ap ba ou plizyè cheri men. A e pou fè manje. Ok. Sa se 200 dola meken. 300 dola meken. 400 dola meken. 500 dola meken. Cheri m ba w 500 dola. Li manke cheri, li manke, li manke toujou. Li manke? Li manke toujou. Sa pap ka fè manje a cheri? Non li pap kapab. Li manke toujou wi, li pap kapab. Ok. Sa fè 600 dola ameriken. 600 dola ameriken m ba ou cheri, pou ou kapab al fè manje. E banm kòb taksi non. M ap al nan mache non fò banm kòb taksi wi. Ah. Paske ou pa ka mache a pye vre non. Ok. E sa fè 700 dola bon. 100 dola sa, bon, m pa kontwole l men pou peye taksi paske. Kòman ou fè kontwole l nan kòb la? Ok, pou ou ka pran taksi pou ale. Pou ou ka retounen an byen tou. E pa fè anpil tan deyò non lè w sòti. Oh oh, w ap pase m lòd. Non cheri, ou konnen lari a pyeje. Konprann? Lari a pyeje, lari a pyeje. Ou pa ka pase m lòd. Ale, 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 ale. Si w ap sòti, ale, ale, ale. M pral pran ti dlo anndan m, m ap vini. Wi, fè rapid ou sòti, fè rapid. Gad yon nèg mesye, nèg la nèk parèt ou menm se sou tab la el al dèyè manje. Men baw lajan tou pou fè manje a wi mwen vle. Kote kòb li ye? Ay cheri, m prale wi. Bay, bay, bay. E. Yon lòt fwa. M prale, m gon randevou la. M oblije prale. E mwen te kwè n ap pran lòt fwa, demwazèl. Dakò. Donk, e. Bye bye. Betou se pa vre? Si, Betou. Cheri m ap vini tande. Ale non bay. Dakò. Ok. Betou konnen si l vin la l ap vin pale afè de bagay Dubaï nan tèt mwen la si pou sa l pa menm bezwen vin la menm non pa menm p ap okipe l menm. Pa vin annuiye tèt mwen. Se ki? Betou. Betou, antre. Kòman w ye cheri? Kòman w ye? Kòman w ye? Sa k regle menm? Nou la madanm. Nou la, nou la, nou la. Sa w fè? Nou la, sa k genyen? Sa w ap fè la menm? M chita la, m fin benyen, m chita la. Ou fè manje ki te gou Dubai deja? Ay, ki Dubai sa w ap pale m nan? M pa vle la ou ap vin pale afè m de bagay Dubai. Ki nan ki Dubai m te ye? Kòman sa Lovely? Kilè m gen tan m fè manje pou Dubai? M ap fè manje ki te pou Erol. M ap fè manje ki te pou Erol, m pa nan ki fè manje ki te pou Dubai. Nan ki Dubai m te ye? Kote pil lajan m te wè Dubai ba ou pou w al fè manje a Lovely? Ah, li gen dwa ban m kòb wi. Li fèt pou l ban m kòb wi. Sa w ap fè ak kòb sa yo menm? Ah, ah, w ap konnen. Pou m okipe Erol. Pou w okipe Erol? Wi. Ebyen ok. Piga demen si Dye vle w regrèt non. Kisa m pral regrèt la? Nan kisa m pral regrèt la? M ta swete sa. M pa nan regrèt anyen. M se pa m pa sou Dubai. M pa sou Dubai ankò menm. M pa sou li menm. Ebyen ok. M pral bwè ti dlo, m ap vini. Dakò. M wè nimewo telefòn Dubai lan. M tande l ap vin pale m. M ap pran nimewo telefòn Dubai lan. Kote gen chèn pa gen kou. Mwen menm m deja pran nèg sa nan men. E sa l pa ta panse a. Nèg la ba li pil lajan. M sot wè l ba l 700 dola ameriken la. Epi mwen menm m pa menm jwenn yon moun ki ban m 10 dola ameriken menm. Epi l ap fè stil, m ap montre l yon bagay. Anmwey m te swaf, m te tèlman swaf dlo sa pitit. Lè pral dèyè dlo sa w pa janm tounen. Telefòn mwen sone? Oh, m pa konnen non. Oh. Genlè nan te al nan telefòn mwen an. Oh, sa m pèdi nan telefòn ou sista? Oh oh. M pa bezwen telefòn. Kiyès ki te rele m la? Gen dwa Erol ki te rele m, ou pa t wè okenn nimewo monte? Bon, ou pap di ankenn pawòl pou pa lonmen non Erol sa? Ki fè m pa pale de Erol la? Oh oh, hey. Mwen li t nan pwogram mwen pou m pa pale de li. E Dubai menm k ap Ki efè de Dubai w ap pale m nan? Enben wa al di Dubai sa. Ebyen ok. Mwen m konnen nou menm zanmi e konsa nou ye. Piga w regrèt. M pa regrèt anyen. M ta swete sa. Gen dwa e wè ki te rele m wi fò m al rele l wi. Chita pou manje paske depi maten w al travay ou konnen w grangou chita pou manje cheri. Ah. Humm manje a santi bon wi. Men wi oh, ou konn madanm ou konn fè manje. Ou kwè ke manje sa se ou ki fèl? Oh cheri, voye mwen ki la pou kont mwen si mwen fèl. Ay jan ou bèl la vre se konsa manje ou gen bon sant wi. Ebyen sa nan fè si nou ta goute anvan sa w di? Nou mèt manje, manje. Avan m goute, banm ba goute anvan paske. Nou mèt manje. Wi map manje wi. Ou gentan sot manje deja. Non banm ba goute anvan, m pako fè m wont. Ok kounye a se tou pa mwen menm pou m fè yon ti goute paske jan m wè manje sa gen bon sant lan e alò e se konsa tou ou konn fè manje. Humm manje a bon wi. M felisite w wi. A vrè di chak lè m vin la m ta swete ke m vin la pou m jwenn yon bon manje ki bon konsa. Ok. An pa de sa, kòman sijè w te pou ou? Bagay yo trè byen gras a Dye. Sèlman m te jis anvi wè w, m t ap panse avè w. Bon, mwen menm tou m panse avè w anpil, paske w konnen m menm ke m nan travay la tou, e sa enpeche m travay, paske m di w la, m di jodi a jan sa ye, fò m pase, fò m pase wè w, m eksplike w tou. Li byen kontan w pase wè m. Ah, wi cheri, an pa de sa, e nan garaj la m soti la wi. Sa w sot fè nan garaj la? Paske dirè m sou wout la, e pandan m ap vin la, machin nan m an pàn, alò m pase depoze m nan garaj, epi. M fè sa epi m di m pran taksi m vin m vin wè w la. Sa w di m la? Sa w fè? Ou gen kòb pou w bay peye bay sa yo? Bon, ou konnen m pa t atann a sa. M mete m nan garaj epi m ap gade kijan m ka fè. Ebyen ok, m ap vini cheri. W ap vini? Tann mwen. Ebyen dakò, m ap tann ou. Ok. Mesye, gad yon fanm mesye. Alò, mawozo a gon fanm nan men li pa konn kijan pou l jere l. Mwen m pa panse fanm sa se avè m li sanble. Ok, men èske kwè fanm sa li renmen m vre? Jan m wè fanm sa ap fè sakrifis sa pou mwen. Antouka, li di m l ap vini e m ap tann li kanmenm pou m konnen paske li sanble genlè te rezève kèlke choz pou mwen, m ap tann li vini. Fanm sa, li konn fè manje, fanm nan bèl, li byen kanpe. E ki sa fanm nan li manke ankò? Antouka, ban m tann li vini paske li di m l ap gen yon bagay la. E so, m ap tann li vini pou m ka wè. Ok, pa gen pwoblèm non. M ap tann li vini. E m ka konnen konsa. Hi chérie! Oh, ou vini vit wi? Wi, m gentan vini. Ah bon. Ay! Oh, di m non men. M ap ba w kòb pou w al ranje machin nan, ok? Ou kwè sa? 1, 2, 3. Men kòb sa, èske se pa kòb mari w te kite pou te ka kwit manje? 4. M ba w 500 dola. Ah bon. Mwen osi, men m swete ke kòb sa ou ban mwen an tou, li pa mete w nan kont avèk mari w. Ki pwoblèm mete m nan menm sa? E kòb pa m li ye. L ap travay, l ap ban m kòb pou m jere w. Antouka cheri, pa gen pwoblèm. Non, ban m fè w ti konsa. Mèsi. Alò, sa ou la m pa t konn sa, sa m p ap fè non. E bon, ou konnen nou pa gen pwoblèm sa cheri. Ou renmen m renmen w, ok? Enben, ok, enben n ap fè lòt bagay. Kèlkeswa pwoblèm ou genyen, di m sa. Enben dakò cheri, pa gen pwoblèm non. Alò, dakò tou, m p ap twò rete non, paske ou konnen ke m te di mesye a, m ap vini, epi fò m ta ten kote l. E aprè pou m ka konnen konbyen kòb l ap koute, epi kijan de plan li genyen, pou m ka konn sa m fè. Ah, ebyen ok cheri, nou pa gen pwoblèm. E pwochèn fwa ankò lè m tounen ankò, pa swete ke sa k te pase premye fwa pou m pase ankò, paske lè m vini ankò, m ap byen prepare m pou m ka fè tou lè bagay. Ebyen ok cheri, nou pa gen pwoblèm. M ap prepare m pou ou. Ebyen dakò cheri, pa gen pwoblèm. Dakò baby. Ok cheri. Manje chèz yo. Non, ou pa byen fatige, ou pa byen fatige. Manje, Ou pa byen travay. Mande sa, e mèsi anpil wi, manje, manje a vrèman bon wi. Ok cheri. Nou dakò? Dakò papi. Pwochèn fwa fò n wè. Ok. Nou dakò cheri. Pòte w byen. E ann tou. Dakò cheri. Bye. Lè Dubaï vin la, li pap jwenn manje, li pap jwenn anyen. E wòl manje m bay, e wòl kòb la, pou l al ranje machin li. Vini la. Ouh chérie. Hola. Kòman w chérie anfòm? Wi gras a Dye wi. Byen wi. Chérie m tèlman pa bon la. M santi e van kap pote m. Sa w genyen? Tèlman grangou, tèlman grangou kot manje w fè la? Kisa? Pa gen manje non chérie. Hein! 600 dola pou fè manje, se pou di m konsa kòb la twò piti, li pa ka fè manje? 600 dola ameriken wi. Ban m di w, ou panse kòb ou te ban m an m te ka fè manje avè l? 600 dola ameriken, sa w wè l ka fè? Lè w ap ban m kòb pou fè manje, w ap ban m plis kòb pou m fè manje. 600 dola ameriken pa ka fè 600 dola wi. Anyen l pa ka fè. Waw! Anfen. M ba w 600 dola, ou di m li pa ka fè manje. Enben, èske se kòb kafe sa ye? Ou repete bagay sa twòp. Bay plis kòb pou w ka jwenn manje. Grangou grangou? M grangou. A men bay plis kòb pou w ka jwenn manje. Bon, sa pa enterese m. E, waw. Mèsi. Cheri, m pale w. Sa w gen pou di m? M pale w. Sa w gen pou di m ankò? Fè ti chita, m bezwen w. M ap tande w, wi, pale. E, tande m byen. Nan lavi, gen yon fason pou w kapab mete w nan yon pozisyon pou w kapab alèz. Ou konprann? Nan vi a. Sa vle di nòmalman, e m kapab konnen ke 600 dola gen dwa twò piti pou n fè yon etalaj de bagay. Men 600 dola nòmalman, ou ka, si w vle jere li, ou kapab fè manje avè l. E nòmalman, e mwen menm m ap panse avèk avni, ou konprann? M ap panse avni e trè byento, m kwè ke Bondye li menm li pral beni fwaye a. E nòmalman, m kwè ke si ke Bondye li menm li mete nou ansanm, nòmalman nou marye, E nòmalman fòk ou mete w nan kondisyon pou nou viv ansanm. Egzakteman. Sa vle di ke, e sa vle di ke fòk ou, fòk ou, menm jan mwen menm m ap panse avè w, m ap panse a avni pitit yo k ap vini, e nòmalman, e fòk ou ka bay sa anpil valè. Bèl pawòl. Fòk ou ka bay sa anpil valè. E nòmalman, mwen menm, nan nivo mwen rive la, m pa dwe ap travay trè di ankò. Paske m gen ase de mwayen pou m viv. Ou konprann? M gen anpil kapasite pou m viv. M gen moun m pral rele, fè rapid. E nòmalman, e mwen menm, m rive nan yon nivo la, m ap travay trè di e m ap soufri. E ou menm, ou pa pran responsabilite w etanke madan marye. Eso. Ou fini? Wi. Ok. Ou bagay ou t ap di m? M pa sa m pral di w, m pa gen anyen m ap di w. 600 dola pa ka fè anyen. Men ban m 600 dola. M bat de rad, m achte rad, m achte bagay met nan pye m. Poutèt ou pa manje a ou ap di m 600 dola ban m. Sa 600 dola ye? Sa pa yon bagay non. M konnen 600 dola pa anyen. Epi w ap pale anpil. M konnen 600 dola pa anyen. Antouka sa w ap di m yo pa enterese m. Men m ap travay trè di, fòk ou, lè m ba w kòb la, fòk ou ka bay sa valè. Paske ou pa konn kòman mwen fè kòb la. Ah, m achte rad met sou mwen, m ba l valè. Epi ou achte rad mete sou ou epi mwen menm m ap soufri. E alò? M ap travay trè di e mwen menm m ap soufri, pa vre? Nan ki pozisyon ou mete m la? M pa mete w nan okenn pozisyon non. Jis ou ban m kòb pou m fè manje, kòb la pa ka fè manje, m achte rad met sou mwen. M pa wè poukisa w ap pale anpil la non. Si w bezwen manje, w ap bay plis kòb pou manje, okey? Bon. E bon, tout jan m pale avè w, m wè ou pa eseye konprann mwen. Kisa m pral konprann ou la? Sa w ap di m? E nòmalman, etanke madan marye, fòk ou ka pran responsabilite w etanke madan marye. Ok? E mwen menm se sa ke m vle nan men w. E nòmalman, depi ou pran responsabilite w etanke madan marye, nòmalman, w ap wè tout sa ke ou wè ki parèt difisil yo, tout ap vin fasil. M pa pran responsablite m. Achte manje nan lari w manje. Ay. Achte manje nan lari a w manje. Kòman ou konprann sa? Kòman? On moun gen madanm ni lakay li, l marye lakay li, epi chak lè pou l ap manje nan lari. Manje a ap boule. E poutan li bay kòb nan kay la. Madanm nan gen dwa pa ka leve fè manje. Sa pa pwoblèm. Valè gason k ap manje nan lari, sa yo ye. Ou pi siperyè pase yo. Antouka si w gon bagay w ap di m, di m li, m prese. Bon. M pa gen anyen m t ap di w ankò non. Ebyen oke. Fin pale? Fin pale. Bye. Ebyen oke. Ya. Bon. Mesye o. Gade nan pozisyon mesye, gade nan pozisyon. M marye avèk fi an mesye. M marye ak madanm mwen mesye. Gade nan pozisyon m mete m la. Bon kisa l voye madanm? Bon, m gen yon dènye bagay m ap di w wi. Bon, mwen talè w ap pale pou 600 dola w te ban mwen, m pa fè manje, bagay sa yo, m wè w ap plede plenyen. Èske kòb la fè w mal oubyen m pa konnen, si se grangou grangou, di m pou m konnen, oubyen m te ka remèt ou 600 dola? Non, m bay vag cheri. Sa vle di ke kòb la m gentan ba ou l deja, m pa oblije al di w remèt mwen li. E poukisa w ap pale, w plede pale? Non, sof ke m vle ke etanke madan marye pou w pran responsablite w etanke madan marye. Sa m di w m pa pran responsablite? Poutèt m pa fè manje pou ou a? Bon, tout sa yo. Konbyen m gen tan m fè manje? Oh. M pa gen tan m fè manje. Ok. Pou si w bezwen manje, peye yon moun vin mete la fè manje pou ou, ok? M pa responsab bagay sa yo ankò. Ya. Wi ok, m ap panse sou sa. Ok. E kòm m yon ti jan vrèman fatige la, m pral fè yon ti repoze, m pral fè yon ti dòmi. Ebyen ok, ale non. Mesye o, m fèk gen nimewo Dubaï, m pral eseye rele l la pou m wè kòman sa ye paske manzè pa bezwen Dubaï, mwen m bezwen l. Ok cheri, mwen m pat janm tande w epi mwen te just ba w yon bri tou sa. Ebyen ok m ap ret tann ou pou w vin wè m. Oh sista kòman w ye dat m pa wè w. Oh mwen anfòm wi cheri. Oh sa kiyès wap pale kè w kontan konsa madanm. Oh pitit m fèk jwenn yon ti gason la cheri cute. Esplike m non kote w jwenn li. Yon demwazèl mwen byen ansanm avè l pitit, li gen yon nèg kap bal lajan cheri li pa janm fè manje pou misye cheri, mwen menm m anvi met men sou li. Ou pa gen mennaj? Kote m jwenn li? Bon se sa wap chache? Pou m pa pran li degaje w. Lajan ameriken ankò. Oh li bal lajan gen kòb gen afè. Sa nap chache pitit? Cute cute cute. Li pa bezwen l ou menm wap chache pran l. Evidamman. Oh oh gen yon moun ki tap sa moun ap chache la pou pa jwenn li. Pran l. Lajan lap vide sou mwen cheri la m gen randevou avèl la poul vin kotem cheri. Pa gen pwoblèm M pral mete. M pral mete sou li pou pran l nan menl. Paske l pa bezwen. Manzè pa vle l. Se ou ki bezwen se ou kap chache degaje w. M pa menm gen moun kap bon mwen li menm menm yap bal 600. 600 dola. 600 dola ameriken chak jou wi. Manzè touve l li pa bon. Mwen menm map moutre l yon bagay cheri. Map pran l. Degaje w sista. Paske l pa bezwen moun ki ou ap chache ou pa ka jwenn li jwenn l ap gaspiye, pran sista. Kote w pral la kòmè? Ti mache m ap fè la wi. Anben ann ale. Ann ale. Mezanmi, bagay sa fè m esplike Bedoul wi, paske moun li pran pou zanmi an pa zanmi vre non, paske men l fin esplike tout vi prive l ak ti dam nan, men l di l pral pran mari a nan men l, fè m al di l sa. Alo? Anfòm wi, men. Kòman? Èske ou ka fin mete pwen pou m pase pran w lan? Wi, m ap tann ou cheri. Anvi ok bebe, m ap tann ou. Dakò cheri. Ok. Merci. Ok. Otra, otra. Otra, otra. Kwè l pap dòmi? Kite l ap dòmi. Ann gade mwen si l pap dòmi. Ann gade mwen si l pap dòmi. La ou te fè wi. La ou te fè wi. Dòmi. Wi, dòmi. Ok. Betou. Ay, Betou. Ay. Hola, Betou. ¿Cómo estás? M te anvi wè w, Betou. E mwen pitit, m pa janm tande w, m te fè w pase wè w. M la, madanm, m la, vin chita non, vin chita. Sa w regle menm? Nou la, nou la, ou konnen nou poze, nou pa gen anyen pou n fè non. Tèt chaje, kòman mesye Dubaï ye menm? Alo, Alo, sista, m ap vin lakay ou la wi, madanm, m a yon lòt zanmi m akonpaye wi. Se ki? Ok. Woy. Hola. Hola, hola. ¿Cómo están? Bien. Hola. Hola. Sista, an e baz ou tou? Bon, men. Wi, apre sa. Hola. Sa k gen la menm? M pa konn si w rekonèt yon ti zanmi m wi, pitit m tou vin avè l e baz mwen m pa ka lage. Tèt chaje. Kòman nou ye la? Gade ki jan yo bèl. Sa nou gen nou bèl konsa. Poze wi sè mwen. Bagay la bèl nan men nou, fredi a pa fè nou anyen non. Tèt chaje. Oh, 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 eskize m wi mezanmi. M ale, m pa rete, m te gen randevou, m pral kote yon moun la. Oh, sa gen lè yon nèg vini ou gentan kouri w ale a. Non, lòt lè Lovely. Oh, oh. Ok. Kèk randevou. Wi, ti zanmi m wi. Nou toujou pale wi, konnen de Dubaï, nou toujou ap pale. Ebyen, ebyen sèm li pran Dubaï nan men w wi. Paske jan l ap esplike m la, Dubai ap ba w kòb, ou pa fè manje, ou pa fè anyen, li menm li pran nèg la nan men w wi, paske kote gen chèn pa gen. Mwen di w pa fè zanmi konfyans. Pran ou esplike li di e kòb w ap mennen li menm li pa gon goud. Tout lajounen Dubai ap ba w kòb pou fè manje, ou pa janm fè manje, se abiye, se ti flannè w ap, se ti flannè w ap bay kòb ou sèlman, antouka al pran l nan men w. Hey! M pa t konn esplike w sa. Wi, nan ka sa, sa w ap fè menm? Pran men w wi, pran men w. Wi, li di li pa ka pran apèl videyo a, mwen di wi. Non, li nan otèl, li pral nan otèl a mari l. Sa di m la? Pase l te esplike m de randevou a deja, m di pou jan m wè l, pou jan m wè l pale a, m di w pa nan batay madanm. E sa l vin gade si m p ap sòti oubyen E sa l vin fè vre wi, li vin gade wè li nèk wè nou vin la epi l kouri l ale. Li sezi paske l te wè nou. Sa depi sou lèl m te gentan wè sa wi, m gentan wè yon tèktèk li ye. Men m ap jere avèl. Ou fè zanmi avèl? Ou konnen timoun ki pa gen fanmi, ki pa gen moun, bagay sa yo nou byen ansanm avèk li bon. Wi paske li di kòb sa yo li di e nan menl pou vini paske ou menm se kò wap kale wap okipe ti bredjenn li menm li bezwen kòb li paka jwenn kòb cheri lap pran lanmou. Sèl konsèy m te ka. Jezi ap vini. Fòk nou prepare nou. Jezi di ke vini jwenn li, l ap ban nou repo. Tout moun ki fatige, ki santi ke yo gen yon chay y ap pote ki twò lou pou yo. Vini jwenn Jezi Kris, l ap ba ou repo. Nan chan 3:16, li di ke, Car Dieu a tant aimé le monde, il a donné son Fils unique, afin quiconque croit en lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Li di ke nan Jan 14, vèsè 6, li di, Je suis le chemin et la vérité et la vie. Oh, pitit! Sa k gen la menm? Kòman w ye? Anfòm. Kote w sòti limena? Ou konnen. Tann dat m pa wè w. Nou la. Gade eta li, kounye a konsa w ap mache vann kò w? Kòman w wè menm? Oh, kote w sòti kounye a la? Ou konnen, nou sot pran plezi nou. Pitit, pa chita sèlman nan pran plezi non. An palan de sa pitit, sa k fèt menm? Ou konnen, nou la. Chak jou m wè avè yon moun, an palan de sa, sa mesye sa ye menm? Yon zanmi, yon senp zanmi. Li se Erol. Salut madame. Salut Erol, mwen se Lovely. Ah, mwen se Erol, jan manman an sot di a. Se ti zanmi m, bò lakay mwen, se plezi nou sot pran la, alò m pa kache di w, m santi m ap viv, paske a chak fwa lè m santi m nan pwogram sa yo, m santi m nan yon lòt mond. Men nan ki mond ou ye? Nan mond sa ke m ap chèche a, se nan mond sa m santi m ye, e m santi m alèz, e chak lè m santi m detone, m al pran plezi m nan jan de bagay sa yo. Men èske w asepte Jezi deja epi fè lapè avèk Kris la? Non, mwen poko non. Mwen m ap tann toujou lè a poko rive. Men ou pa ta renmen fè lapè avèk Jezi? Bon, mwen ta renmen fè sa, men a chak fwa y ap pale m de Jezi, y ap di Jezi, m pa janm wè l vini. Kòman Jezi sa w ap pale m la sista? Ah, pitit, pa di sa non, e sèl li nou genyen la, apre sa nou pa gen lòt ankò non. E si w pa asepte Jezi kòm Sovè e Senyè w, monchè, nan dènye lè a, ka gen yon chatiman ki tonbe sou ou wi. Ah, ki chatiman k pral tonbe sou mwen la? E pa sèlman pou rete nan pwogram, mache nan plezi, fè tout bagay sa yo non, fò w manyen al legliz, al priye, al priye Bondye, paske nou pa gen lòt ankò, se sèlman li menm nou genyen. Plezi m sot pran la jan w wè m nan mwen. Ebyen ok pitit, m ta pral sou plas la kot yon zanmi m, an nou tou fè wout la ansanm. An ann ale non. Nul ne vient au Père que par moi. Vini jwenn Jezi Kris. L ap ba ou lavi ki p ap janm fini. Jezi a se yon bagay ki enpòtan. Vini aksepte Kris. M dakò avè w wi frè pa m nan. Byeneme sèvant mwen yo, Bondye beni nou, kòman nou ye? Bondye beni w frè pa m. Nou trè byen? Bondye beni w wi. Bondye beni nou sè mwen. Bondye beni w mon frè, kòman ou ye? Ma sè, kòman ou ye? Bondye beni w, kòman ou ye? Alò, mwen, pandan ke m ap preche levanjil, pa bò isi an, se yon plezi pou mwen pou m kapab e pale nou enpe de Jezi Kris. M pa konnen, èske nou fè lapè avèk Jezi deja? Wi. Fè lapè avèk Jezi deja? Byen. Felisitasyon, e la madam. E m pa konnen zanmi m, èske w fè lapè ak Kris deja? E demwazèl? Non. Mon ami. Mwen menm tou, m di w byen, m poko fè lapè e. m pa gen ide pou m fè l kounye a non. M poko gen ide pou fè. Vin jwenn Kris, zanmi mwen yo. M ta renmen ke nou vin jwenn Kris. Ki Kris ou vle pale, mon frè? Jezi Kris. Lè nou di Jezi Kris, se Jezi Kris ki te chita adwat Papa a, ki asepte pou li mouri pou nou, pou nou kapab genyen lavi. E aktyèlman la, l ap renye bò kote Papa a de letènite an letènite. Se sa k fè m genyen tout privilèj pou m anonse nou levanjil la, ki se levanjil de Jezi Kris, li di ke vin jwenn ni, l ap ba ou repo, e w ap gen lavi ki p ap janm fini an. Men Jezi Kris sa w ap pale a, depi m konnen m fèt, mwen poko janm wè l. Ou poko janm wè l? Mwen poko janm wè l depi m fèt. Ok. Jezi Kris. Jezi w ap pale la. Jezi. Jezi k ap ba w lavi. Jezi k ap ba w lavi. Petèt sa l ap di a li ka enpòtan wi. Asepte Jezi. Ki bon sa, anyen pa serye. N ap gen lavi ki p ap janm fini. Paske yo di Jezi ap vini. Si n tande, petèt li ka. Lavi sa a. Cheri, chak jou tande y ap di cheri. Se yon lavi de letènite an letènite. Sa Erol di w la, se sa, paske pa gen lòt ankò sou latè. Asepte Jezi zanmi mwen. Se sèlman li menm nou genyen, nou gen yon sèl Jezi, yon sèl Bondye a nou genyen, nou pa gen de. Jezi di vin jwenn mwen. Tout moun ki fatige, l ap ba ou repo. Non, men sa enpòtan. Pou fokis sou pwogram, pou bagay sa yo, fò tande pawòl lan tou paske li enpòtan. Yo boulvèse, vin jwenn Jezi Kris. Li enpòtan nan lavi nou. Tande. Jezi Kris ap ban nou lavi. Si w asepte Jezi kòm Sovè e Mèt ou frè m, se meyè solisyon an w ap fè wi frè m. Meyè solisyon an wi. Tout bon. Wi, paske Jezi pwomèt nou, si nou vin jwenn li, l ap ban nou lavi ki p ap janm fini. Tout bon vre sa w di la? Wi, lavi etènèl frè m. Oh! Ah monchè, ban m Jezi monchè. Se yon bagay konsa m ap chache, ban m Jezi monchè. Ebyen, m ap priye pou ou monchè. Priye pou mwen frè m. M ap priye pou ou, ann fèmen zye nou, m ap priye pou ou. Priye pou mwen. Senyè Dye Toupisan, nou di w mèsi pou gras ou Senyè Dye nan lavi nou. Nan moman sa n ap mande w Senyè Dye kote sèvitè w Senyè Dye li vle asepte w kòm sovè e mèt li. N ap mande w Senyè Dye ou va kache l ou va pwis desann pwisans ou nan lavi l Senyè Dye ou va kenbe l nan gras ou o non de Jezi amèn nou priye w. Ebyen frè m se yon plèzi. Mwen menm tou. Ban m nimewo w pou m ka pran randevou ansanm avèk ou. 54 29 50 60. 54 29 50 60. Ya, Ebyen, pa gen pwoblèm. Mèsi Dakò frè m. pou gras ou. Ok. Mèsi. Mèsi Senyè Dye, ou fè m jwenn yon moun e ki asepte w kòm sovè e mèt. Mèsi Senyè, ke gras ou rete an abondans. Mèsi. N ap mande w Senyè Dye ou va kache l ou va pwis desann pwisans ou nan lavi l Senyè Dye ou va kenbe l nan gras ou o non de Jezi amèn nou priye w. Ebyen frè m se yon plèzi. Ban m nimewo w pou m ka pran randevou ansanm avèk ou. 54 29 50 60. 54 29 50 60. Ya, Ebyen, pa gen pwoblèm. Mèsi Dakò frè m. pou gras ou. Ok. Mèsi. Alo, bonswa. Mwen anfòm wi, pastè Dubaï. Kòman bagay yo ye? Se sa wi, se sa wi. Nou anfòm wi, gras a Dye, ou konnen n ap lite. Ya, m lakay mwen la, men se kibò w ye la ou menm? Men nan konbyen tan ou panse ou ka rive lakay la konsa? E, ben pa gen pwoblèm non. E, m ap just, m ap just voye adrès la ba ou, w ap, pou vin kote m. Se, adrès la se, se riyèl la rele se Kaye Soul, 2349, epi se konn Charlie. M ap tann ou, lè w rive devan kay la, avize m sèlman, m ap vin ouvè pòt la pou ou. Enben ok, pa gen pwoblèm. Ya, ya, pòte w byen. Ok, m resevwa l. Se pou rezon sa ke nou, mwen chèche retwouve w lakay ou pou m kapab vin priye avèk ou, pou w kapab double de Sentespri, frè m. Ok. Konprann? Alò, n ap kanpe, e pou nou kapab priye, e pou nou kapab rale tout pwisans ke Bondye genyen li menm, pou l kapab antre nan mezon an. Konprann? Ke tout pwisans Bondye kapab akonpanye w nan mezon an avèk pouvwa Bondye. Se byen sa. E nou pral priye. N ap priye nan Sòm 121, vèsè premye 2. Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours. Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Éternel, notre Père céleste, en Jésus-Christ, berger fidèle, nou beni non w, Senyè Dye, maten an, Senyè Dye, pou nou di w mèsi pou gras ou, pou k akonpanye nou, Senyè Dye, nan moman sa, Senyè Dye Toupisan, double l avèk pwisans e Sentespri w. Amèn. Amèn. Bondye beni w, sèvitè. Monchè, Bondye beni w. Bondye beni w. Ke gras Bondye kanpe nan mezon an. Mèsi, mèsi, mèsi. Ke gras Bondye abite nan mezon an. Mèsi Jezi, mèsi Jezi. Se sa. Alò, e n ap pran randevou, frè Eddy, pou nou ale evanjelize, zanmi m. Se te yon plezi. Mèsi frè pa m, m kontan, m kontan anpil e sa pote anpil chanjman nan mwen menm. E m ta swete w pa lage m tou, konn se yon jèn mwen ye, je konnen lè w jèn e ou toujou, dyab la toujou ap atake w e lè w pran Bondye o, lè w pran Bondye o serye vre, dyab la toujou ap atake w. M ta swete w kenbe m, kenbe m, kenbe m, kenbe m nan lapriyè anpil. Pa gen pwoblèm frè Eddy, m ap toujou priye pou ou frè m. Tout kote m pase m ap toujou priye pou ou. N ap pran randevou, m ap rele w, epi pou n kapab pran randevou. Dakò? Ok, ok, mèsi frè pa m. Mèsi frè pa m, pòte w byen, Bondye beni w. Se yon plezi frè Eddy. Ya, pòte w byen. Sa fè m plezi anpil. Ya. Bon, ou kwè misye ap vin tripote m toujou pandan nou lapriyè, lapriyè, lapriyè. Ah, nèg sa a kòmanse, misye kòmanse ensipòtab wi men. Misye kòmanse ensipòtab menn. Men misye di l ap pran lòt randevou ansanm avè m ankò. Ah monchè. Misye ensipòtab menn. Genlè se nimewo m chanje pou misye. M te di m ap chanje kay la, genlè se nimewo m chanje pou misye. Ah monchè, misye ensipòtab menn. Betou, m ba w konsèy la ou pa vle pran l, frè a ap ba w konsèy la ou pa vle pran l. E sa frè a ap di w la fò w tande l. Paske l ap ba w lapawòl la, li pa mande w lajan, li pa mande w anyen. Jis li ba w pawòl la konsa, fò w asepte pou w pran pawòl la, pou w tande sa l ap di w la, fò w asepte Jezi, tande. Antouka sa Betou, sa l di a bon, fò w tande wi, paske sa l ap di a vrèman enpòtan wi. Ah, ki pawòl levanjil w ap vin pale m la? Kite l wi. Sa w panse, pi devan se li k ap kriye sa, mwen Egzakteman. Banm Jezi mwen m vle tande l. Wi. Paske sa w di a vrèman bon anpil. O dènye moman tou, paske Bondye rele moun jan l ye. Gen dwa se yon bagay Bondye gen dwa fè l, yon ponyèt kase, yon pye kase, tout bagay. Apre sa, li menm l ap vin di ba l Jezi. Si kounye jodi a l pa vle pran l, bon, yon lè konsa l ap vin jwenn li. Ebyen, kite li, li gen yon lapriyè sa. M anfòm. Ou ka ban m yon ti segonn m pale ansanm avèk ou? La m tou fache fache m te wè yon pakèt medam la k ap preche m levanjil m pa konn ki levanjil y ap vin preche m nan la. Non cheri ou pa bezwen fache pou sa mwen m gen lontan m ap bay ti vire la bon m ta byen bezwen jwenn yon bèl ti manmi tankou w m fè ti pale. Ah. Hein? Ou ka fè m kado segond lan? Pa gen pwoblèm. Konprann mwen cheri. Se sa. Kòman w ye menm? Kòman w ye? Èske m la pou l al kite m gentan ale, li genlè gentan gen yon nèg l ap pale wi. Sa w panse? Wi men, kite li paske wè l pa vle tande nou, li pa vle tande frè a tou, bon kite li men m konnen bon dyab la gen yon flo sou li kanmenm. Se sa m vle di, e sa ki li. Kite li. Kòman w ye menm? M anfòm chè, m anfòm. E ou menm? M anfòm wi gras a Dye. Bon, m gentan wè sa paske ou byen joli, Ki bò sa? W ap souri. Ou konnen fò nou rele sou kò. E ki bò w rete bò isi a? M rete nan zòn Konn-Tchali an wi. E ou menm? Tou pre menm kote m rete. Tèt chaje. Kòman w rele menm? Mwen rele Drave. E ou menm? Non pa m se Betou. Oh, Betou. Bèl non wi. Mèsi. Ou se yon toutou? Ya. Ok. M kontan sa wi. Ya. Kòman m ap ka rekonèt ou yon lòt fwa ankò pou nou pale bon? Ah, detanzantan m toujou vin enjoy mwen sou plas la la. M panse yon lòt fwa nou kapab rewè ankò. Ebyen, ok. Ya. M kontan wè w. Ebyen, mwen menm osi. Ou bèl timoun. Mèsi. Bonswa, m ap panse avè w. Cheri, Enchante, madam. M n ka fè yon ti chita, nou ka fè yon ti chita kote nou an? Wi, pa gen pwoblèm non. N ap fè yon ti chita. Ok, pa gen pwoblèm non. Kòman nou ye menm? Nou trè byen wi, gras a Dye. Nou toujou sou plas la menm? Wi, pafwa nou toujou pase. Ah, se byen sa. Bon, ou konnen, si m ap esplike nou bagay, bon, ou konnen, se fi nou ye tou, se fi nou ye, bon. Mwen se sè Lovely, kòm te prezante m deja. Bon, m gen yon demwazèl la m gen ansanm avèk li. Epi, chak lè nou ap pale la de levanjil, bon, gen yon frè ankò konn ap ba l levanjil. Li pa vle tande frè a, ni mwen menm tou mwen bon zanmi m li ye, li pa vle tande m, bon nou te chita la talè a la n ap pale avèk li, epi l fè kòlè li vire l ale, epi pandan m ap gade epi m wè l rankontre avèk yon jenòm la, l ap pale. Bon, m konnen e fi nou ye bagay la fè m mal anpil, bon m pa konnen sa nou wè de sa, kòman. Men zanmi w li ye? Wi zanmi m li ye. Ebyen, se zanmi w li ye, pou w ba l yon apwòch ki pi enpòtan omwen pou l te ka kapte sa w ap di yo, petèt li ka tande li pa aplike sa w di yo, paske chak moun nan lavi a gen yon desizyon, chak moun gen yon bi byen detèmine. Mwen menm pou m di nou sa, mwen menm tou m poko fè lapè ak Jezi, men yo pale epi m tande, men m pa konn si nou menm si n se kretyen tou, si n prè pou n fè sa. Bon, nou pa prè pou n fè sa non pou lemoman. Nou poko prè. Paske n ap swiv toujou, men pa kankou annik fèt pare konsa pou ti aske pou di èske nou prè pou n fè sa, paske tout bagay se yon desizyon li ye. Nou plis dwe pran yon ti tan nou, aprè, lè nou deside fè sa, n ap fè sa. Ok. Men èske chak jou nou chita sou plas la la, epi nou chita la, epi n ap bay blag, n ap pale, n ap di moun k ap pase, e si pafwa nou ta pran yon randevou e ke nou ta fè yon rankont, pou nou ta chita pale de Jezi, bagay sa yo? Ebyen, sa pa t ap yon pwoblèm non, jis depi ke se yon rankont, se yon bon bagay li ye, pale de Jezi. Si toutfwa rankont la, w ap di m ban nou ki lè epi tou nou pral nan rankont lan. Ebyen ok, bon pa gen pwoblèm non. M ap gentan, ok, m ap rankontre mwen. Mwen nan semèn nan m ap tounen sou plas la ankò, m pa konn si m ap jwenn nou sou plas la ankò. M ap gentan pran randevou avèk nou pou nou ta fè rankont lan. Ebyen mèsi, nou byen kontan rekonèt ou. N ap kite plas la avè w pou pase la non. Dakò sè. Dakò, nou byen kontan konèt ou. Nou byen kontan rekonèt ou. Dakò. Hello guys, non pa m se Sony François. Alò, si w bliye non m, ou kapab rele m Dubai. E pa bliye, chak lè w gade videyo sa, pa bliye ban nou yon ti like, pataje, epi abòne. Yeah. Men wè, ann ale non. Paske m te gen randevou avèk medam yo sou plas la. Ban m al gade pou m wè si yo la, pou m ka al pale avèk yo, pou m ka pale avèk yo de Bondye a. Mesye, gade jan m chita m ap tann sista a la, li pa janm vini. Jan n te gen randevou la avèk mesye dam yo, m pa kwè l ap fè sa non, paske li menm ki te di mesye dam yo l ap la kanmenm. M ap fè yon ti tann pou m wè èske l p ap vini, paske m chita la lontan, lontan, lontan. De la Bib, sa w wè? Wi, nou prale paske an mare sa m wè l gentan ap tann nou. Kòm gen kesyon sa mwen wè, m pa wè, m pa wè, m pa konprann pa Ah bon? Wi, se pa yon pwoblèm, sa w wè. Bonswa sè pa m nan, Bondye beni w, kòman w ye? Nou trè byen an Jezi. Nou trè byen wi, gras a Dye. Ah, ou pou kont ou? Wi, m te ap tann sista a la kèk tan sa, m pa janm wè l. Li te fè m sonje m li, m tann li la, m pa wè l. Ah, ou pa rele l mande sa l genyen? M rele l, telefòn li pa disponib. Oh, ok, ok, ou sonje nou te gen randevou avèk li deja? Wi, bon, li te fè m sonje sa maten an, bon, m chita m ap tann li, m pa wè l. Ah, ok, ok. Sa pa gran jou nou konn chita, madanm. Non, nou pa gen pwoblèm. Nou ka chita e nou menm k ap tann. Nou ap fè yon ti chita kanmenm. Ok, ok. Sè pa m nan, ou konnen nou te gen randevou avèk nou jodi a la pou nou te vin pale de Labib avèk nou, pou nou te ka pale. Sa m ap tann pastè Dubai la, kote misye toujou? Ah, m pa ta renmen misye ban m manti non men. Si mesye m kanpe la lontan m ap tann misye. Misye poko ka vini toujou. Wi, bon, li enpòtan paske li te konnen randevou an, mwen pa vini, m pa konnen si se yon kontra li te gen paske li te vrèman enterese. Ok, ok. Sa ap fè, n ap voye l pou samdi, samdi aprèmidi, men l ap bon pou ou? Bon, m pa gen pwoblèm non, depi se pawòl Bondye. Ebyen ok, n ap pran randevou a samdi si Dye vle a 5 è. Anben ok, sa pa gen pwoblèm non. Dakò, m kontan wè w wi. Ni mwen menm tou wi, sa fè m plezi. Ebyen ok, nou p ap rete non. Anben ok. Nou pral yon kote la. M ap di l sa wi, m pa konnen li ka disponib tou, l ap la. Ebyen ok, m ap tounen vè tou paske se ap konn pa wè l. Ebyen ok. Si w al w a di m sa ye, bon? Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ebyen ok. M poze m ap tann misye. Pa gen le chwa, m poze m ap tann misye. Monchè, levanjil la bon. Pastè Dubaï kòman w ye? Nou trè byen frè mwen. Kòman nou ye? Nou anfòm wi gras a Dye. M kanpe la lontan ap tann ou la wi. Ebyen, nou te nan wout la la wi nou tap vini. Ebyen se byen monchè. Mwen m se semans ou ban mwen wi. Non ou konnen fòk nou preche levanjil la. E kòman bagay yo ye menm pandan semèn nan? Ebyen, tout bagay byen. Ok, ok. Ebyen, ou konnen se evanjelize nou vin evanjelize. An nou priye pou nou kapab, pou pwisans Bondye kapab ame nou. Egzakteman. Konprann? An nou priye. Chè, jodi a la m vin poze m la, sou plas la la. Jodi a fò mwen kontre demwazèl la kanmenm, kanmenm. Se Beto l ap ban m espwa jodi a, e fò m jwenn sa m bezwen. Si m pa dòmi, fè tout bagay ap panse avè l, bagay. Senyè Dye Toupisan, nou beni non w Seyè Dye. N ap mande w akonpanye nou Seyè Dye kote nou vin preche levanjil. E nan kafou sa Seyè Dye n ap mande w double nou ak pisans ou o non de Jezi. Amèn. Jezi rele nou. Jezi di nou vin jwenn li. Nou tous ki fatige chaje. Nou tout ki fatige, ki chaje, l ap ban nou repo. Jan 14, vèsè 6, li di, Je suis le chemin, la vérité et la vie. Nul ne vient au Père que par moi. Jodi a la depi m jwenn misye plas la la fòk li reponn mwen. Si li pa ta reponn mwen fòk mwen reponn. Jis. Oh Betou. Hey. Kòman w ye cheri? M anfòm. Mezanmi, sa fè lontan hein? Wi, kòman w ye? Ah, m konnen. M pa ka di ni byen ni mal. Kòman sa menm? Men m pa pote m byen ditou cheri. Sa k koz? Bon, w konnen sa deja. Panse avè w chak jou, m pa gen kontwòl ou. Lè m rele w, bon, ou pa vle pran apèl mwen. Pa di m. Wi cheri, m rele w. Bon, m pa ta vle ekri w, men m rele w, ou pa pran apèl mwen cheri. M pa rete kwè sa non. Jodi a fòk ou ban m chans lan kanmenm. Ki chans li ye menm? Chans cheri, kòman m di w m panse avè w. Pou m ta vle genyen w. Ou ta vle genyen m? Vini! Pou n kapab gen lavi ki p ap janm fini. Jezi rele nou pou nou vin fè yon sèl avèk li, pou nou vin fòme yon sèl kò. Ou panse sa? Ou panse sa? Mwen swaf sa anpil wi cheri. M pa bezwen konnen ki valè bagay ou te genyen paske ou di fanm nan anpil pwoblèm, men m pa gen pwoblèm avè w. Cheri, jan m di w la fòk ou fè m fè m lè m pral dòmi pou m souri. Ou panse w ka jere fanm sa? M pa ka jere cheri, nan lanmou tout bagay posib wi cheri. M ap desann tout etwal la pou m fè sa k posib la wi. Ebyen ok, pa gen pwoblèm m ap panse. Bondye mande pou n vin fè yon sèl. Vin jwenn Jezi. Vini jwenn li, vin fè yon sèl avèk kò Kris lan. Vini abite. Demen se pa pou nou. Vini jodi a menm. Nou wè jodi a nou pa konnen kay ki apa pou Senyè a. M ap tann li. Yon lòt fwa. Dakò cheri. Byen dòmi Jezi. Oh. Dat m ap tann bagay sa. Mèsi wi Jezi. Frè Eddy. Mwen menm tou sèvitè. M kontan yo pran pòt la la. Mwen kontan pran pòt la apremidi an. E m ta swete pisans Bondye nan ou menm e nan mwen menm tou pou lè nou rankontre ankò pou nou eklate zòn nan. Egzakteman. Mwen santi pisans Bondye te akonpanye nou. Nou menm tou. Nou menm tou. An nou priye pou nou kapab tèmine. An nou priye Bondye. Senyè Dye Toupisan, nou di w mèsi pou gras ou, dèske ou te la nan mitan nou kote, Senyè Dye, nou t ap preche levanjil. Mèsi pou byenfè ou. E nou konte sou ou, Senyè Dye, akonpanye nou, o non de Jezi. Amèn. Frè Eddy, n ap rankontre, m swete ke ou fè yon bon sèvitè. Mwen menm tou, ou menm tou. Dakò, frè Eddy. N ap rankontre legliz la. Dakò, frè Eddy. Ya, pòte w byen. Ti bout manman mesye, bèl ti bouch. Ou konn fanm renmen lajan. Se lajan m gen la. Ti bouch. 5000, 8000, 10000, 15000. selil. Mesye, yon jènjan gen lajan mesye. M pa wè sa m ta fè la non. Youn s on bon ti jènjan men lòt la genlè gen plis lajan ke li. Fò m rive sou youn kanmenm. M ap rive sou li kanmenm. Hello guys, non pa m se Sony François. Alò, si w bliye non m, ou kapab rele m Dubaï. E pa bliye, chak lè w gade videyo sa, pa bliye ban nou yon ti like, pataje, epi abòne. Yeah. Wè, ann ale non. Paske m te gen randevou avèk medam yo sou plas la. Ban m al gade pou m wè si yo la, pou m ka al pale avèk yo, pou m ka pale avèk yo de Bondye a. Mesye, gade jan m chita m ap tann sista a la, l pa janm vini. Jan n te gen randevou la avèk mesye dam yo, m pa kwè l ap fè sa non, paske li menm te di mesye dam yo l ap la kanmenm. M ap fè yon ti tann pou m wè èske l p ap vini, paske m chita la lontan, lontan, lontan. De la Bib, sa w wè? Wi, nou prale paske an mare sa m wè l gentan ap tann nou. Kòm byen ke sensèman wè, m pa wè, m pa wè pèsonn nan, m pa konn sa k pase. Ah bon? Wi, se pa yon pwoblèm, sa w wè. Bonswa sè pa m yo, Bondye beni w, kòman w ye? Nou trè byen ak Jezi. Nou trè byen wi, gras a Dye. Ah, kòman pou kont ou? Wi, m te ap tann sista a la kèk tan sa, m pa janm wè l. Li te fè m sonje m vin tann li la, m pa wè l. Ah, ou pa wè rele l mande sa l genyen? M rele l, telefòn li pa disponib. Oh, ok, ok, ou sonje nou te gen randevou avèk Libe a? Wi, bon, e li ki te fè m sonje sa maten an, bon, men m chita m ap tann li, m pa wè l. Ah, ok, ok. Sa pa deranj nou pou chita? Non, nou pa gen pwoblèm, nou ka chita e nou menm k ap tann. Nou ap fè yon ti chita kanmenm. Ok, ok. Ok, sè pa m nan, ou konnen nou te gen randevou avèk nou jodi a la pou nou te vin pale de Labib avèk nou, pou nou te kapab. M ap tann pastè Dubaï la kote misye toujou. Ah, m pa ta renmen misye ban m manti non men. Misye mete m kanpe la lontan m ap tann misye. Misye poko ka vini toujou. Wi, bon, li enpòtan paske li te konnen randevou an, mwen pa vini, m pa konnen si se yon kontra li te gen paske li te vrèman enterese. Ok, ok. Sa fè, n ap voye pou samdi, samdi apremidi, men l ap bon pou ou? Bon, m pa gen pwoblèm non, depi se pawòl Bondye. Ebyen ok, n ap pran randevou a samdi si Dye ve a 5 è. Anben ok, sa pa gen pwoblèm non. Dakò, m kontan wè w wi. Ni mwen menm tou wi, sa fè m plezi. Ebyen ok, nou p ap rete non. Anben ok. Nou pral yon kote la. Wi, m ap di sa wi, m pa konnen li ka disponib tou, l ap la. Ebyen ok, Ebyen m ap tounen vè tou paske se ap tann m pa wè l. Ebyen ok. Si w al w a di m sa ye. Anben ok, pa gen pwoblèm. Ebyen dakò. M poze m ap tann misye. Pa gen le chwa, m poze m ap tann misye. Monchè, levanjil la bon. Pastè Dubaï, kòman w ye? Nou trè byen frè mwen. Kòman nou ye? Mwen anfòm wi, gras a Dye. M kanpe la lontan ap tann ou la wi. Ebyen, nou te nan wout la la wi, nou t ap vini. Ebyen, se byen monchè. Mwen m panse se manti ou ban mwen wi. Non, ou konnen, fòk nou preche levanjil la. E kòman bagay yo ye menm pandan semèn nan? Ebyen, tout bagay byen. Ok, ok. Ebyen, ou konnen se evanjelize nou vin evanjelize. An nou priye pou n kapab, pou pisans Bondye kapab ame nou. Egzakteman. Konprann? An nou priye. Chè, jodi a la m poze m la, sou plas la la. Jodi a fò m rankontre ti demwazèl la kanmenm, kanmenm. Se Beto l ap ban m espwa jodi a, e fò m jwenn sa m bezwen. Si m pa dòmi, fè tout bagay ap panse avè l, bagay. Senyè Dye Toupisan, nou beni non w, Seyè Dye. N ap mande w akonpanye nou, Seyè Dye, kote nou vin preche levanjil. E nan kafou sa, Seyè Dye, n ap mande w double nou ak pisans ou, o non de Jezi. Amèn. Jezi rele nou. Jezi di nou vin jwenn li. Nou tous ki fatige chaje. Nou tout ki fatige, ki chaje, l ap ban nou repo. Jan 14, vèsè 6, li di, Je suis le chemin, la vérité et la vie. Nul ne vient au Père que par moi. Jodi a la depi m jwenn misye plas la la fòk li reponn. Si li pa ta reponn fòk mwen reponn. Jezi. Oh Beytou. Hey. Kòman w ye cheri? M anfòm. Mezanmi, sa fè lontan hein? Wi, kòman w ye? Ah, m konnen. pa ka di ni byen ni mal. Kòman sa menm? Men m pa konte m byen ditou cheri. Sa k koz? Bon, ou konnen sa deja. Panse avè w chak jou, m pa gen kontwòl ou. Lè m rele w, bon, ou pa vle pran apèl mwen. Pa di m. Wi cheri. M rele w. Bon, m pa ta vle ekri w, men m rele w, ou pa pran apèl mwen cheri. M pa rete kwè sa non. Jodi a fòk ou ban m chans lan kanmenm. Ki chans li ye menm? Chans cheri, kòman m di w m panse avè w epi m ta vle genyen w. Ou ta vle genyen m? Pa gen lavi ki pap janm fini. Menm jan mwen menm m asepte gen lavi ki pap janm fini. M asepte l. Nou gen lavi ki pap janm fini an. Nou menm Jezi rele nou. Ka fèt pou n asepte l, nou gen lavi ki pap janm fini an. Pou nou vin fè yon sèl avèk li. Pou nou vin fòme yon sèl kò. Ou panse sa? Ou panse sa? M swaf sa anpil wi cheri. M pa bezwen konnen ki valè valè bagay ou te genyen paske ou di fanm nan anpil pwoblèm, men m pa gen pwoblèm avè w. Cheri, jan m di w la fòk ou fòk ou fè m fè m lè m pral dòmi pou m souri. Ou panse w ka jere fanm sa? M pa ka jere cheri, nan lanmou tout bagay posib wi cheri. M ap desann tout etwal la pou m fè sa k posib la wi. Ebyen ok, pa gen pwoblèm m ap panse. Bondye mande pou n vin fè yon sèl. Vin jwenn Jezi. Vini jwenn li, vin fè yon sèl avèk kò Kris lan. Vini abite. Demen se pa pou nou. Vini jodi a menm. Nou wè jodi a nou pa konnen kay ki apa pou Senyè a. M ap tann li. Yon lòt fwa. Dakò cheri. Byen dòmi Jezi. M ap tann bagay sa. Mèsi wi Jezi. Fredi. Mwen menm tou sèvitè, m kontan pou rankont lan la, mwen kontan pou rankont la apremidi an, e m ta swete pisans Bondye nan ou menm e nan mwen menm tou pou lè nou rankontre ankò pou nou eklate zòn nan. Egzakteman. Mwen santi pisans Bondye te akonpanye nou. Nou menm tou, nou menm tou. An nou priye pou nou kapab tèmine. An nou priye Bondye. Senyè Dye Toupisan, nou di w mèsi pou gras ou, dèske ou te la nan mitan nou kote, Seyè Dye, nou t ap preche levanjil. Mèsi pou byenfè w. E nou konte sou ou, Seyè, e akonpanye nou, o non de Jezi. Amèn. Frè Edi, n ap rankontre. M swete ke ou fè yon bon sèvitè. Mwen menm tou, ou menm tou. Dakò, frè Edi. N ap rankontre legliz la. Dakò, frè Edi. Ya, pòte w byen. Ti bèl manman mesye, bèl ti bèl. Fanm konn fanm renmen lajan. Ti renmen lajan m gen la. 5000, 8000, 10000, 15000, 5000. Mesye, son jènjan gen lajan mesye. M pa wè sa m ta fè la non. Youn son bon ti jènjan men lòt la genlè gen plis lajan ke li. Fò m rive sou youn kanmenm. M ap rive sou li kanmenm.